Mesdames, Messieurs, bonsoir. Bienvenue sur l'autre édition de Alen TV on the Air. Ici Patrick Eliancy. Ann nou fè yon ti kout je sa k fè aktyalite nan peyi Dayiti. Nasyonzini note yon ogmantasyon de 28 pousan de sitiyasyon ensekirite a nan peyi Dayiti pou premye trimès an 2023 a. Konsekans, lekòl, lopital pa ka fonksyone. Anpil enstitisyon sa yo, yo okipe pa de gang ame. Nasyonzini fè konnen Ayiti bezwen asistans san pèdi tan yon fòs entènasyonal ki pou fè fas kare avèk bandi yo. Yon fwa ankò, Madam Maria Isabel Salvador soulinye nesesite pou yon fòs sekirite entènasyonal deplwaye ann Ayiti sou banyè Konsèy Sekirite Nasyonzini. Nan yon dènye rapò, BINUH te deja fè eta de yon bilan katastwofik sou zak vyolans ki fèt nan peyi a, kote ke bandi ak zam yo kontinye ap dechèpiye popilasyon nan kidnaping, yo ap teworize popilasyon nan zòn, nan katye defavorize yo, men osi e sitou, yo kontinye ap fè renye latèrè. Pa gen lontan de sela, le 24 avril dènye, gen yon operasyon ki lanse, popilasyon pou eksprime son ralbòl, kòmanse pa atake a de bandi, yo pran yo, yo bat yo, yo touye yo, yo brile yo. Gen moun ki panse se gwo tèks, gen moun ki panse ke se yon sitiyasyon ki pa ka kontinye, e nou wè jisteman gouvènman an pran yon pozisyon depi lè sa a, li mete yon bemòl nan mouvman an e sa mete vwèl nan mouvman e bandi yo ki yo menm rekòmanse pou la pi rèd nan fè pwovokasyon, nan fè presyon sou popilasyon an. Ann eseye konprann sitiyasyon sekirite nan peyi Dayiti avèk yon ansyen chèf polis isit nan vil North Miami, yon ansyen ofisye nan City Miami, ki se youn nan premye ayisyen ki te gen gwo grad nan City Miami e ki te vini chèf polis nan vil North Miami. Ann eseye konprann reyalite a nan peyi Dayiti. Garry Eugène, pwobableman ou konn genyen kontak avèk lèzofisye nan Ayiti, avèk lèzotorite amerikèn pou oubyen bay konsèy ou fè yon ti kout je sou sitiyasyon sekirite peyi Dayiti. Di m, nan sans sa, kisa k ta dwe fèt? Bon, Patrick, tou dabò, bonswa, e m ap pwofite salye moun k ap swiv emisyon w yo. M panse ke pwoblèm ensekirite an Ayiti an, se yon pwoblèm ke pa tèlman kiltirèl, paske se yon bagay nou pa t abitye avè l, men sepandan, se konpòtman gouvènman an anvè ce qu'on entend par les gangs armés. Paske nou pa bezwen ale trè lwen, ann gade sa k ap fèt o Salvadò, nou gen yon kandida ki prezante l a la prezidans, lan kanpay li, li te di w, osito l prezidan, l ap elimine afè gang nan. E an reyalite, premye 3 mwa l fè o pouvwa a, l arete 21 mil manm de gang e li bati youn lan pli gran prizon lan Amerik nan, yon prizon ki ka kenbe 30 mil moun, e ankò pli grav, prizon an lan yon mwa, prizon an te deja ranpli o maksimòm. Donk li di w l ap elimine l, menm ameriken di l met yon la sou sa l ap fè a, li di w ameriken, si se te ou menm ki te gen pwoblèm sa a lan Washington DC, ou t ap rezoud li, li di si w bezwen pale avè m, tann lè m fin rezoud pwoblèm gang nan, epi apre sa n a chita sou yon menm tab pou negosye, pou avanse lèzafè ekonomik antre lè de peyi. Donk m panse se ide sa a. Paske menm au lendemain de la mort, de l'assassinat de Jovenel Moïse, tout moun te di afè gang nan pwal sispann. M panse se te à ce moment-là pou, par exemple, le ministre de la communication oubyen le ministre de la présidence te dwe pa chak mwa, men plito chak semèn, prèske tou lè jou, prezante sa ke gouvènman ap fè contre les gangs. Li te dwe met popilasyon an, enfòme popilasyon an ke se yon batay ke n a pral pran a de, paske lan plizyè dòt emisyon, m prezante la différence entre la force de police et l'armée et la population. M te toujou fè yon analoji ke la force de police se tankou se yon manman d'une famille, lame an ta papa a pou pwoteje aux alentours de la maison, et la population se reyèlman les enfants de cette famille. Donk m panse ke se tou lè twa lè yo pwoblèm yo afekte, se le tou lè twa k met fòs ansanm pou konbat li. Men gon danje Patrick, yon danje. m dakò, m sipòte, m konprann sa k rive popilasyon an lan ensidan Bwa ke nou pa ka. BK, BK. BK, nou konprann li. Nou konprann li, men danje an, se lè ke pèp nan reyalize se li k ap rezoud pwoblèm ensekirite an. Pandan prè de 2 zan la, gouvènman pa fè anyen. L ap al mande ki lè l ap al rete, paske menm lè si demen maten l rezoud pwoblèm nan, ki jan w pral dezame l, ki jan w pral di l ret kanpe la, l ap panse fòs li an, e l ka panse l ka kontinye. Alò, sa ki pi grav nan kesyon an, Garry Eugène, se ke ou t ap pale talè a de responsabilite Leta ta dwe pran, à l'instar de egzanp ke w pran nan Amerik Latin nan. Enfòmasyon ki sòti nan milye a fè konnen ke Leta a enplike nan zafè jere gang yo. Yo di ke gen de sektè politik nan peyi a ki enplike nan zafè gang nan. Yo di menm gen sektè prive ki enplike ladan l. Se ki fè ke sitiyasyon an parèt konplèks pou rezoud li sou le tèren. Donk, Leta a fèb, lapolis nasyonal, yo di ke li pa gen ase efektif, li pa gen ase mwayen, li pa gen ase ekipman, alò ke anfas la, bandi yo gen gwo zam de gè nan men yo. Où se situe le problème? Èske se Leta ki ta pou met pye l atè, fèmen zòn kote ke zam yo ap antre yo, sètadi dwàn avèk pò e lè zòn fwontalyè, mete kontwòl sou yo, pou ta prive bandi yo e de zam e de minisyon? Èske w panse ke Leta sa a gen volonte pou fè sa? M panse gen de ras egzanp pou Leta dwe trase. M regrèt sa. Te gon ensidan kote ke plizyè gang t anvayi zòn de layewopò nan, yo t antre lan yon dealership dotomobil, si m pa manti se te Nissan yo te vann la, ki si m pa manti la appartenu à Boulos, permets-moi de mansyone non l paske l te lan tou lè jouno, tout medya. E misye, olye l fè apèl a la polis nasyonal, li di w li rele yon gang. E se lè gang nan rive, li reyisi rezoud pwoblèm nan pou li. M pa care ke l te fè l, men avò odas pou gen dwa kanpe lè w mikwo pou di ke w fè apèl a yon gang, sè dire ke w asosye w a gang sa a. Demen maten, kijan fè yo pa entèpele nèg sa a pou l bay esplikasyon, kijan fè ke se yon gang ou rele pou rezoud pwoblèm kont yon lòt gang k ap atake yon biznis ou? M kontre atak kontre biznis li an. Men w pa gen dwa fè apèl a yon gang. Gen de ras egzanp pou trase, gen two de non de sivil ki site, e tout tan w pa pran yon aksyon, ou demoralize fòs de polis lan, ou dekouraje fòs entènasyonal yo ki ta anvi ede peyi an, ki pran lan yon anpriz ki ap mande kès sa k ap pase la. Two de non site, non minis site, non kandida site, Vitelòm site yon lis de non, pa gen youn lan yo ki pran yon mikwo, ki fè yon konferans de près pou adrese akizasyon sa yo, pou demanti yo, pou di pèp nan sa nou tande an se pa vre, pou fè des actions contre moun sa yo, des actions civiles contre moun k ap fè akizasyon sa yo, paske lè w rete bouch pe an, ou lèse yon ekivòk ke petèt moun k ap fè akizasyon sa yo, se sont des accusations vraies, e li demoralize fòs polis lan, li demoralize popilasyon an, paske pa gen youn lan nou, ke mwen menm avè w, Patrick, ke moun k ap swiv emisyon yo, ki pa gen yon fanmi ki pa tonbe viktim de lensekirite an Ayiti. Voilà. N ap koze avèk ansyen chèf polis vil Nòt Miami, Garry Eugène. Avèk li, n ap analize sitiyasyon sekirite nan peyi Dayiti, kote ke jiskaprezan, se yon gwo defi pou Leta an Ayiti pou fè fas avèk fenomèn sa a ki etann li prèske nan 60 pousan peyi a. N ap pran poz, n ap tounen talè. Bon retour, vous êtes toujours sur LNTV en direct, la n ap kontinye koze avèk Garry Eugène sou sitiyasyon sekirite peyi Dayiti. M konnen gen anpil ofisye oubyen moun ki te nan lame amerikèn ki fè konsiltasyon avèk Ayiti, ou di mwens ki dèfwa tou al anba a, al fè dè seminè, dè prezantasyon, dè echanj avèk otorite e nan lapolis e o nivo de msye te gen ICITAP, te gen dè kad ayisyen ki te konn al anba a. Yo pa janm konsilte w, mande w kèk konsiltasyon, kèk echanj sou meyè estrateji pou ta fè fas a sitiyasyon sa a? Wi, wi, reyèlman sa, m p ap site non òganizasyon, sa fè dezyèm fwa, okontrè, gen yon envitasyon ki est sur le tapis maintenant, nan yon konferans ki au sujet de l'insécurité tankou sa n ap fè a. Men malerezman, gen de ras kesyon nou mande e n ap tann repons yo anvan ke nou ta pran yon desizyon final. Men pandan ke nou la, m panse Island TV gen de ras ide ke nou gen dwa pataje avèk moun an Ayiti k ap swiv lemisyon yo, paske m ap gade tank, pa tank yo non, armor vehicle ke gouvènman ayisyen achte lan men Kanada, li trè byen, men armor sa yo se armor pou lagè. Lè m ap di w pou lagè, se armor ki ka pwoteje moun k anndan yo menm contre les bombes, les bagay eksplozif. M pa panse w bezwen bagay konsa, w bezwen depanse 1.2 milyon dola, 1.5 milyon dola, m tande ke chak koute. Alòske w te gen dwa pran des véhicules similè ke sa polis depatman itilize isi yo, ke w te gen dwa jwenn menm izaje, paske m t ap chèche nan lè lentènèt, gen yon konpayi Texas ki vann yo izaje, refurbish, kote yo re-clean yo, lan zòn 150 a 200 mil dola. Devine konbyen w te gen dwa achte pou chak 1.5 milyon dola yo, se prè de 10 ou ta gen dwa achte. Donk, olye de 15, de 10 ou 12, m kwè ke w achte lan men Kanada, ou te ka jwenn 60 a 80 ki ta pèmèt polis lan epapiye l atravè tout Pòtoprens e atravè andeyò Pòtoprens, voye de twa dans les villes ki pito afekte pa lensekirite, voye de twa bay komisè Muscadin, bay komisè ki lan Latibonit lan, m site de lye sa yo, m panse de nèg sa yo ap fè yon travay plito egzanplè. M panse w gen ase, men lè w achte de ras tank, tank militè kont de bonm, nou poko gen de pwoblèm. M ta swete nou pa janm rive lan yon sitiyasyon ke n ap fè fas kont de bonm, men pou le moman aktyèl nou pa gen de pwoblèm kont de bonm. M panse si w ta gen dwa diminye achte de armor de SWAT ke City Miami itilize, e State Trooper itilize isi, ke les autres villes itilize isi, ki koute yon minimòm de sa n ap depanse kounye a yo. Donk sa petèt se yon kesyon de chwa, se yon kesyon de estrateji. Mentnan, pa rapò a dezavantaj ke lapolis genyen pa rapò a bandi yo. Bandi yo montre kalite zam ke yo genyen, yo ekspoze yo, yo gen gwo zam avèk minisyon, e jeneralman w aprann ke lapolis pa gen gwo mwayen. Mentnan, mwen panse ke an matyè de polis, fò gen estrateji tou. Èske nan nivo sa a, pa gen konsiltasyon ke w ta kapab bay? Konsiltasyon, fò polis lan mye ame. Pa gen plezantri ladann. Sètadi, se yon bagay nou toujou aprann polisye nou yo, si yon moun mare ponyèt li sou li, ou rale baton an. Si yon moun rale baton sou ou, ou pa rale yon baton sou li, ou rale revolvè a sou li. Si li rale yon revolvè, il est trop tard, li fèt pou pran, li fèt pou mouri. Donk fò polis lan toujou gen yon pa alavan kontre menas ke yon moun ta gen dwa poze yo. Sètadi, si nèg yo gen de ras zam ki ka pèse, paske zam m wè k lan men gang yo, AK-47 ke yo pote yo, e F6, e 16 ke yo pote yo, de Galil ke yo gen lan men yo, zam sa yo, sa fè m pitye pou polis yo, paske boulèt pou vès yo gen sou yo a pa ka rete bal yon AK-47 oubyen yon Galil. L ap pèse vès lan, l ap pèse ofisye an, l ap repèse dèyè do vès lan ankò. Se montre w pwisans bal sa yo ke yo rele 223 an. Nou pa gen armor pou yo. E si nou gade armor, bulletproof vès ki sou polis yo, gade bulletproof vès ki sou militè ameriken yo ann Irak oubyen ann Afganistan, ki kont zam sa yo, w ap wè epesè nan, w ap wè diferans nan. Donk, m panse fò polis lan toujou alavan, fò nou ka pale fò, paske sa k rive, m panse pwoblèm ke gen anpil erè ke nou fè lè n ap negosye avèk lè fòs etranjè, lè nou chita sou yon tab n ap pale avèk anbasadè ameriken an, se pa annik di nou bezwen èd, fò w esplike sa w bezwen an. Fò w di poukisa w bezwen armor a. Fò w di w pa bezwen armor ki vann 1.5 milyon dola nan, paske nou pa gen de pwoblèm de bonm kounye a. Nou bezwen armor similè a sa SWAT team Ozetazini itilize yo, ki bokou mwen chè, men ki bokou pli mobil, ke nou gen dwa itilize, olye de youn, nou gen dwa pran 10, a se moman la, nou gen dwa epapiye yo tou atravè Pòtoprens. Yon lòt sistèm ke m ta swete m pataje avèk moun k ap swiv emisyon yo, sistèm de kominikasyon polis lan. Mwen menm toujou di ofisye yo pandan dèzane ke m sipèvizè, ke m vin commander an Miami, apa de revolvè, sa k pli enpòtan, apa de zam ki sou an, se radyo kominikasyon. Donk, m panse fòk gon sistèm de kominikasyon, pa ke radyo polis yo ap itilize antre yo, sa ap itilize antre yo an rele walkie-talkie. M ka pale avè w, ou ka pale avèk yon lòt ofisye, se pa de sa m ap pale w. Fòk gon baz ke nou konnen chak polis lan tèl zòn, fò nou ankadre Pòtoprens. Chak kònè nou konnen gen 2 ofisye, yo chak gen radyo yo, non sèlman yo gen radyo yo, yo gen yon nimewo ki asiyen a yo, de tanzantan yo rele yo, ke yo rele 11 31, èske w la? Wi. Riyèl Kamo, Ri Kapwa, nou konnen se la yo ye. Chemen Dèdal, èske w la? Donk, sè dir ke lè popilasyon an, yon moun pran yon cellular phone, li rele oubyen yon bal pati, oubyen yon kidnapin ap fèt, chak polis ki lan kònè sa yo plizoumwen deja konnen ki direksyon ke moun sa pran. Donk, m panse sistèm de kominikasyon, se yon sistèm ki chè, se vre, men pou tout lajan k ap depanse an Ayiti, m panse envesti yon 15, yon 20 milyon dola pou bay tout ofisye yo, pou kreye yon sistèm de kominikasyon, e fòk gon sistèm similè avèk 911. M pa di fò l rele 911. Li ka 811. An Angletè, se 811. Gen lòt peyi, gen nimewo diferan. Ou ka gen dwa pale avèk Digicel, di Digicel, tande, n ap met yon sistèm apa, lè moun rele 911 nan, li pa fèt pou chaje moun sa yo pou kòb li fè a. Se sa k fè nou fè l gratis depi 65. Ozetazini, se pou n ankouraje moun yo rele lè yo wè yon bagay, pou yo bay enfòmasyon. Bon, 10 santim ou 20 santim, yo p ap fè. Se sa. Mentnan, Gary, kesyon an dèfwa konn pi konplike. Lè m swiv deba ki ap fèt ann Ayiti sou sekirite a, yo di konsa ke gen polisye ki enplike nan gang tou. Donk, kòman ou estime ke se nèg la ki la pou ranfòse lalwa, pou trake bandi, pou l enplike nan gang? Lè operasyon ap fèt, avan menm operasyon an fin monte, gang lan konnen ke lapolis pral atake l. Se yon bagay ki trè konplèks. Resaman, m t ap pale avèk yon moun de se menm pwoblèm. Menm isi, gen de lè ou pa fè moun konfyans. M raple m nou ta pral fè yon round up. Nou ta pral arete prè de 40 moun apre yon envestigasyon involving FDLE, Florida Department of Law Enforcement, FBI, DEA, Miami, Miami-Dade. Jou nou rankontre pou n al fè l lan, lan zòn 4 è di maten, se lè sa rankont lan te fèt, pou debrief lan fèt, pou nou avanse. Yo mande tout moun kite cellular phone yo. Yon panye pase, l ranmase tout cellular phone. Èske m te santi m ofanse? Wi. Paske m konn, m kwè lan tèt mwen. Men se te prensip yo. Donk, lè w gen yon gwoup moun w pral fè yon operasyon, si w gen de twa moun ou fè konfyans, c'est là le problème, kiyès ou fè konfyans lan? Men fò w ka idantifye de twa moun ou fè konfyans lan. Tout moun anvan w rantre, depoze selilè fòn ou. Pa di kisa w pral fè. Èske se premye minis la w pral eskòte? Èske se yon operasyon w pral fè Miragwàn? Èske se yon operasyon w pral fè Kwadèboukè? Ou pa di pèsonn. Retire tout selilè fòn. Mete yo yon kote, apre operasyon lè nou tounen, n a ramase yo. Donk m panse la t ap minize pwoblèm pou avèti eksetera. Pa mete yo okouran de yon sètèn operasyon des jours à l'avance, se jou moun yo rive an operasyon an fèt. M panse la ke w gen dwa minimize l. Epi pran des exemples. Lè w kenbe yon polis, ke w jije l. Pa di ke polis non met annik mete l deyò. Gen de polisye ke yo mete deyò. Non, ou kenbe yon polisye ki te lan gang, ou jije l ouvèteman, an piblik, lè m ap di w pa sou yon plas piblik non, ke tout moun konnen, les journalistes au courant, lè santans lan bay, ou mete pou kisa w santans sa a pase, e konbyen jou l ap fè l an prizon, konbyen mwa, konbyen dane ke w kondane l e move on. Se sa. Nou konnen ke kesyon an Ayiti li trè konplèks. Pou nou fini, Garry, kòm ansyen chèf de polis, èske w panse ke pwoblèm Ayiti a dwe rezoud pa sa moun yo ap mande, sa premye minis la te mande Nasyonzini pou ke gen yon fòs entènasyonal de sekirite ki vin bay koudmen avèk lapolis nasyonal? M panse egzanp nan fèt pou trase de ou menm. Paske m garanti w kounye a si Alberne m kwè misye rele prezidan Salvadò nan ta mande nenpòt peyi pou asiste yo kounye a tout moun ap pare pou asiste yo paske li deja pwouve ke sa l anvi fè pou peyi a. Gon espresyon ki di w aide-toi le ciel t'aidera. Donk m panse fò w montre ke reyèlman ou gen yon ajenda pou konbat gang nan. Paske lè w ap pede mande fòs de lòd yo, menm jan ke y ap pede di sanksyone sètèn moun, petèt gen de ras, de twa se inosan yo ye, kisa gouvènman an fè? Konbyen moun l entèpele pou vin esplike pou ki rezon ke yo sanksyone w Ozetazini an, pou ki rezon le gouvernement canadien pran des sanctions contre Garry Eugène, contre ki, ki jan fè w pa ka esplike pou kisa w pran sanksyon contre ou. Pwouve ke sa Kanada fè a pa bon, pwouve ke sanksyon Etazini an pran se abi ke l fè w. Men m panse a se moman la w gen dwa fè apèl a fòs entènasyonal la. Men chita ke Lèzetazini an mwen de 6 mwa l arete plis ke 10 moun sou lanmò prezidan w ki a ete asasine chez lui lan pwòp mezon ofisyèl li, ou gen lis tout konplis yo, epi pwòp gouvènman w nan pa fè anyen, epi w ap mande yon fòs etranjè pou Justin Trudeau ki kounye a chita lan yon pozisyon minoritè, l a pral pran yon chans pou yon sèl sòlda kanadyen mouri, m garanti w y ap entèpele l e l ap pèdi pouvwa a si li ta oze voye ame kanadyèn nan an Ayiti olye ke yon sèl lan yo mouri. Li ka voye des advisors, li ka voye de ras moun konsa. E ameriken dènyèman lan yon emisyon je l'ai dit, ameriken se 106 konfli militè ke l involve depi ke l pran endepandans li an 1776. 106, li genyen 81, li pèdi 10, gen 11 ke yo konsidere mwatye mwatye, gen 4 ke l still ladan yo. Donk sè dir ke pèp ameriken an kòmanse bouke, ke Amerik konsidere kòm la force policière du monde. Donk fò nou konprann se Ayiti ki pou fè premye pa a, fè dè demand dasistans militè, fè dè demand pou la fòs nasyonal. M wè dènyèman Kanada voye yon lajan, Etazini debake avèk 2 tank, men sa ne suffit pas. Voilà. Mèsi Garry Eugène, ansyen chèf polis nan vil North Miami ki t ap ede nou konprann konpleksite sitiyasyon sekirite a nan peyi Dayiti. Ayiti, ensekirite, trafik zam avèk minisyon, polis nasyonal la li konfime mèkredi larestasyon du révérend Père Fritz Désiré enplike nan trafik zam sou non legliz episkopal Dayiti. Pè Désiré pou le moman li gade an garde à vue sou lòd lajistis aprè li te konparèt devan yon jij enstriktè Martel Jean Claude. Lapolis di li t ap chèche Pè Désiré nan dosye zam avèk minisyon ki touche legliz episkopal. Pè Désiré akize de kontrebann, evazyon fiskal, fo lajan, abus de confiance, anrichisman ilisit avèk blanchiman des avoirs avèk asosyasyon malfetè selon rapò lapolis. Nan dosye sila a, fòk nou sinyale ke genyen Reveran Pè Mardochée Vil, prezidan komite pèmanan dyosezen de legliz episkopal Dayiti, ak yon Zimbabweyen, ansyen responsab des opérations, e 2 pèsonalite sa yo, yo rechèche pa DCPJ, Direksyon Santral Polis Jidisyè nan peyi Dayiti. N ap pran poz, n ap tounen talè, ou sou lòt edisyon de Allen TV on the Air. Vwala, bon retou, ou toujou sou Allen TV on the Air. OEA kontinye swete yon soutyen entènasyonal an matyè de sekirite nan peyi Dayiti. Reprezantan espesyal sekretè jeneral OEA dekri yon sitiyasyon grav an Ayiti. Li note Ayiti kontinye ap deteryore depi kòmansman mwa, depi kòmansman ane 2023 a. Gang yo egzèse plis vyolans sou popilasyon an, bandi yo kontwole 60 pousan nan peyi a. OEA deplore tou ke lapolis nasyonal li menm li gen feblès. Ann nou wè kesyon an ann Ayiti avèk yon moun k ap viv sur le terrain, ki se yon jounalis, ki genyen apresyasyon pa l tou de sitiyasyon peyi Dayiti. Nou vle pale de Ady Genardy. Alò Ady, di mwen kòman reyalite a ye sur le terrain ann Ayiti, ou menm k ap viv nan peyi a, kòman ou pratikman veki reyalite sa chak jou? M kwè ke se pa premye fwa ke peyi a nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil e nou ka redrese l. M fè pati de Ayisyen ki kwè ke gen posiblite pou peyi a rekanpe, pou peyi a mache jan l dwe mache. Li pa nòmal ke li ap degrade nan eta sa a. Gen de solisyon ki kapab jwenn e sesi ase vit. E solisyon sa yo, yo pral depann non pa de etranje, yo depann dirèkteman de Ayisyen yo. Mentnan, lè w pale de solisyon a l'ayisyèn, se sa jisteman nou ta swete, men se sa tou sèten sektè de lentènasyonal ta swete. E ou wè ke Ayisyen yo, yo still pa kapab jwenn yon modus operandi, yon modus vivendi pou yo kapab non sèlman mennen peyi a a bon pò, men arive kreye yon espas kote ke moun kapab fonksyone ladan l. Paske senpleman manke deba serye kay gwoup moun yo. Pa egzanp, lè w gen an Dominikani, ou gen de travay ki fèt, gen de gwoup moun ki nan sosyete sivil la ki deside ki sa k pral fèt, kòman peyi a pral mache. Lè w gen, pa egzanp, Jamayik, yo gade kijan zòn sa pral mache pandan lè pwochèn zane. An Ayiti, malerezman, nou sispann reflechi. E se sa ke nou bezwen jounen jodi a. Se sa yo rele, lè w gen yon nèg te rele Franklin Delano Roosevelt, ki te prezidan Etazini, li te di kisa n pral fè pou peyi sa a mache. Te gen prezidan Kennedy ki te di menm bagay la, pa tann se peyi a k ofri w, men se ou menm ki konnen sa w pral bay lakay ou. E ou gen yon nèg ki rele Lénine ki te ekri yon liv ki rele Que faire lorsque l te wè Larisi ap degrade. Ou gen yon nèg ki rele Chiang Kai-shek ki te an Chin, ki wè peyi l la ap fini nan men les seigneurs de la guerre, yo tout te vini avèk des pwopozisyon e des solisyon. M panse jounen jodi a, li posib pou n soti nan sa nou ye a. Se vre, jan w sot di l la, ke blan di ke se Ayisyen ki pou jwenn solisyon, se vre. M ap ba w egzanp, ou vle fè highway, pou fè li, gen moun ki ann Ayiti ki pa ka fè highway a, ki pa etidye jeni sivil pou fè l. Fò w rele yon asosyasyon, fò w rele de gwoup moun, dè ekspè ki konn fè highway, menm si se laba yo vini, vin travay sou kont gouvènman ayisyen an, e pou pèmèt pou fè wout ki soti Okap pou rive Okay, etsetera, pou rive Plato Santral, etsetera. Se la menm choz pou la sekirite. Sekirite a, ou pa bezwen tann se PNH ki pwal bay lestomak li pou yo kraze, oubyen ankò lame Dayiti, fò w pwoteje yo tou. Ou ka rele, pa egzanp, sa ki rete des agences multinationales de sécurité. Yo 20, maksimòm 100 moun. Dayè, pou te vin touye prezidan ayisyen an dènyèman, se te yon trantèn de moun soti Kolonbi, ansyen militè ki vin touye l. E se yon ajans yo te rele. Malerezman, pa t gen prezans de yon ajans miltinasyonal ki pou te kontrekare yo. Ou bezwen yon ajans kounye a la ann Ayiti miltinasyonal ki genyen ladan l de Koreyen, de Ameriken, de Kanadyen, e sou kontwòl ayisyen yo. E ou gen ministè oubyen sekretari deta a la sekirite piblik ke gouvènman sa a fèmen. Donk fòk li reouvè e ki mete kontwòl sou sa yo rele ajans miltinasyonal la genyen sou tè a e ki kapab fè travay sa a, debleye wout yo, mennen konba yo. E gen youn ki te travay la nan peyi afriken ki rele Santrafrik, yon ajans miltinasyonal ki rantre e ki te mande yon kòb, yo te peye l. Bon, evidaman, pou 20 moun, ou ka manke lajan. Lè w mande okipasyon Nasyonzini, sa pral koute 11 milya de dola. Donk, nou pa ladan l. Ou bezwen, pa egzanp, minimòm yon nèg ki gen 1000 dola ameriken nan men l pou ajans, yon ekspè entènasyonal, nèg la gen 30 000 dola apeprè nan men l pa mwa, ou gen apeprè 20 moun, imajine w, se yon ti monnen l ye. E Kanada fèk sot bay Ayiti 100 milyon dola. Donk kòb sa li chita pou sekirite, men ou pa fè anyen avè l. Donk sè ke pa gen yon desizyon, se sa yo rele leta pa fè anyen, pa gen yon desizyon lokal pou kapab rive kounye a la mete yon ajan de sekirite ki pou pèmèt ke yo fè fas a moun sa yo. E lè m te pran egzanp afriken, m ka pran yon peyi tankou Santrafrik, yo te mete yon anbago sou li, li pa gen dwa gen zam. Enben, jisteman, ajans lan rantre e li mande otorizasyon pou l gen bon jan zam pou koresponn a bandi. E lè sa, Nasyonzini te vote avèk lòt peyi, yo te retire anbago a e pèmèt ke li fonksyone. Nou menm, nou sipoze fè menm bagay la pou pèmèt ke ajans de sekirite miltinasyonal, entènasyonal, previ pa l'ONU e previ pa l'OEA e egalman les instances internationales, se ajans miltinasyonal la ki ka rantre avèk trè pe moun sou kontwòl ayisyen yo e mete sekirite pou pèmèt ke ou menm, si w anvi al antere yon moun nan fanmi w ann Ayiti, ou ka al fè l. Yon moun sot nan dyaspora bezwen retounen, si w vle fè yon aktivite. Brèf, il faut absolument prendre les dispositions maintenant e pou pa mande blan vin fè travay ke ou menm ou sipoze fè. An reyalite, se petèt bèl jan ke w di l la, men gen reyalite a. La réalité, c'est que moun yo di nan lari a ke klima ensekirite a li antreteni pa yon sektè nan entènasyonal la, li gen ladan l politisyen, li gen moun ladan l nan sektè prive. Donk, ou veritableman gen yon konfizyon, ou pa konnen ki moun k ap alimante bandi yo an zam, zam k ap sòti aletranje, ki moun ki patwon yo, ki moun k ap ba yo minisyon, e gen CNDDR ki fè konnen ke gen 11 fanmi ki enplike nan enpòtasyon zam nan peyi Dayiti. M pa konnen yo, ou ka pa konnen yo tou, men Leta ta sipoze okouran de moun sa yo e konnen ke kòman Leta ap kontwole rantre nan peyi a o nivo de la dwàn, kòman l ap kontwole o nivo pò yo e mete kontwòl sou zòn fwontalyè yo kote ke ki kapab dè pwen de pasaj pou trafik zam. Ekoute, se pa Ayiti ki fè listwa la premyè. Nou pa ka met peyi a nan bèso. Te gen yon sitiyasyon egzakteman konsa nan peyi Kolonbi, lòske te gen de narkotrafikan, avèk sitou Pablo, ki t ap, Pablo Escobar, ki t ap dirije peyi sa a. E pou rezoud li, te gen, pa egzanp, yon minimòm de fanmi, yon dizèn de fanmi kolonbyen ki te met peyi a tèt anba, epi ganstè, touye moun maten, midi, swa, kidnape, etsetera, etsetera. Yo te jwenn solisyon an lòske yo te travay pou gen yon Joint Command. E li te vini sètènman mete solisyon nan peyi sa a e pèmèt ke peyi a restore e eleksyon demokratik te rive fèt. Gen lòt peyi ki pase nan menm etap sa a. E ou gen Ayiti ki fonde, pa bliye non, Ayiti fonde sa yo rele l'OEA. E se Ayiti tou ki fonde sa yo rele le Conseil Interaméricain de Défense. Donk, lè w chita laba, ou al pran gagann ou, ou mande blan, tanpri souple vin ede m, paske an 1804, se pa blan non ki te vin ede nou aboli lesklavaj. Nou te fè l pou kont nou, se nou ki te libere rès yo. E nou te fè l nou menm. Men jounen jodi a, sitiyasyon an difisil. Pou n soti nan sa nou ye la, nou bezwen yon ajans miltinasyonal, nou gen mwayen pou n chache ajans lan. E Konsèy Entèrameriken Defans aksepte prensip pou genyen yon fòs entènasyonal espesyalize ki pa Nasyonzini. Dayè, ou wè ke Nasyonzini kòmanse chanje ide a lòske jounal Ankèt ke mwen m ap dirije bay opinyon an, ou jwenn Guterres ki sekretè jeneral Nasyonzini ki di sètènman se pa Nasyonzini k ap voye moun kask ble, il fo gen yon fòs entènasyonal espesyalize. Se sa. Men nan kote yo pral jwenn li, paske gen de peyi tankou Lèzetazini ki te avanse, yo fè bak. Li te voye kesyon bay Kanada, Justin Trudeau li rale kò l, e yo sanse pa ka jwenn peyi ki vle antre nan kreyasyon sa a. An reyalite, chè konfrè, ou pa bezwen peyi debake, ou pa bezwen Kanada vin fè okenn. Il faut séparer la question de l'occupation ou la question d'invasion de la question certainement de l'intervention sur place de sa n ta rele yon ajans de sécurité multinationale. M ka ba w egzanp 2. Ou gen pa egzanp lè pwoblèm nan te poze nan yon seri de peyi azyatik, ameriken voye yon gwoup ki te rele Black Waters. Malerezman, yo te fè anpil vyolasyon, yo te touye moun, masakre moun selon òganizasyon dwa de lòm Etazini yo, e yo te vin jije yo la, e prezidan Trump te fè lage yo paske l te di ke yo menm yo te entèveni sou demann de gouvènman nan zòn sa a, nan peyi arab yo, e selon Al Gen moun ki, gen moun ki krenn ke pa gen de derapaj ki fèt nan ka Ayiti a. Wi, men alò pou evite derapaj la, il faut que dès le départ au niveau de kontwòl de bagay k ap siyen an, menm jan gouvènman ayisyen an li siyen la a, li mande pou gen, yo voye ba li avyon, elikoptè, li voye yon ti monnen, li voye yon 12 milyon dola pou 18 tank, ce qui est ridicule, paske yon tank koute 4 milyon dola. Yo rele yo blende. Wi, yo rele yo blende, voye de blende. Bon, se de blende ki mal fèt, paske yo pa voye moun, gouvènman ayisyen an pa menm voye moun al kontwole sa rele pou gade anndan fren e blende yo, pou gade sitiyasyon yo o nivo legal. Donk, ou gen de sou blende ke yo voye ba ou. Men ki kab fè travay, men souvan yo an pàn, se pouse yo pouse yo. Donk, ou bezwen kounye a la, genyen yon ajans de sekirite entènasyonal avèk de ekspè, de moun ki konnen, ki kapab gade pou Leta ayisyen e ki kapab jwenn solisyon. Men se pa gouvènman ameriken. Donk, ou genyen, pa egzanp, dòt òganizasyon, Kanada gen omwen 6, Israël gen 5, ou genyen, pa egzanp, yon peyi, menm Lalmay gen 3, ou genyen, pa egzanp, Ozetazini. Antouka, di jan w ap evoke tout peyi sa yo, popilasyon ayisyèn nan li menm, li deja bay le lancement operasyon depi 24 avril la, kote ke, wi, bon, mentnan, popilasyon ki eksprime son ralbòl, popilasyon ki estime ke li teworize pa lè gang, li derape yon operasyon la yo rele operasyon Bwa Kale, ou wè ke pandan lè premye moman te kòmanse bay rezilta. Absoliman, men ou bezwen yon ajans miltinasyonal de sekirite ki pou akonpaye pèp la. Paske fòk yo gen dwòn nan men yo, posibilite pou achte dwòn, prè de 50 mil dola US. E ou gen posibilite pou achte elikoptè de konba, elikoptè de konba, pou achte tou de navir, de goélette de konba. E ou bezwen 20 nèg a 100 nèg. E ajans sekirite sa a p ap koute chè. Paske ou ka, menm yon salè ou ka ba yo. Ou ka ba yon salè de 40 mil dola, pa egzanp, nèg la gen nan men l pou 3 mwa. E nèg la konnen l pa vin la pou l rete. Li la pou 3 mwa. Alò ke lè w rele yon okipasyon, men nèg blan an, li vin kreye yon okipasyon, yon envazyon. E pa sa w bezwen. Alò, gen yon lòt aspè tou nan kesyon sa a, pou nou fini a di, ou ka di ke w pral siyen yon kontra avèk yon konpayi pou yon peryòd de 3 a 6 mwa, li pral pwobableman fè bandi yo al kache, li ka petèt touye de twa ladan l, alò ke pwoblèm nan rete vivan. Paske sa k rete, endistri k ap fòme bandi a, li ann Ayiti. Se Ayiti ki pou pran responsabilite li, pou kapab non sèlman kreye des conditions de vie meilleures pou ke bidonvil yo pa kontinye ap kreye bandi. Ou bezwen yon sèvis de sèvis sekirite a dwe gen de bagay ladan l ki ekstrèmman enpòtan pou apre. Li dwe gen, pa egzanp, yon sèvis de ransèyman. E sèvis ransèyman ap fèt avèk Sekretari Deta a la sekirite piblik ou a. fò w mete moun ladan l, a yon sèvis de ransèyman k ap fè jeyolokalizasyon. Ou pa ka anpeche nèg, yon bandi rele jounalis, okontrè, m ap ankouraje bandi al pale, men fòk m gade tou si bandi sa a k ap pale a, mwen gen yon sèvis de ransèyman k ap jeyolokalize l, konnen kibò l rete, kibò l ye, e pou kab rantre lakay li. Lè w pa tande Savyen gen pwoblèm, men li pi fasil ankò ke lòt kote, paske se yon ti wout, se yon sèl ti wout tou dwat ou rantre. Donk ou bezwen yon sèvis dabò de ransèyman, e dezyèmman ou bezwen fòmasyon pou fòme jenn gason, fòme de twa nèg ke ou pran nan lise Petyon, lise Tousen, Okap, Okay, ou pran nèg yo jèn, ou fòme yo pour le suivi et l'avenir. E ou answit ou fè yon deplwaman au niveau de la frontière pou siveye kontrebann. M panse ke ou pral lye sa a ekonomi peyi a, ou pral pèmèt ke envestisman fèt e ou pral ede ke dyaspora depi kounye a vin ede, paske nan dyaspora gen des agences de sécurité multinationales ke ou ka mete an plas avèk moun anndan pou konnen sa k ap fèt. Voilà. Nou t ap koze avèk Hardy Jean Gardy, yon konfrè de longue date nan près ayisyèn nan ki de pasaj an Florid. E la nou te pran apresyasyon ni sou sitiyasyon jeneral peyi Dayiti, sitou ki gen rapò avèk kesyon sekirite a ki rann peyi a envivab. N ap pran poz, n ap tounen talè. Voilà, bon retour, vous êtes toujours sur LN TV on the air. Mentnan se paj sante nou, segman ANBC Lavi ki antre chak jedi nan lè sa a andedan LN TV on the air. Aswè a, doktè Alan Brézot ap pale avèk nou de yon maladi seksyèlman transmisib, de sifilis. Sifilis, jan ke w di an, se yon maladi seksyèlman transmisib. Se yon, nou gade istwa de la médecine, donk se yon maladi ke vrèman vre ki gen dè e dè santenè ke y ap pale de li. E donk li koze pa sa rele yon bakteri, yon spirokèt, ke yo rele le treponème pâle an fransè, bò isi an se Treponema pallidum. Donk se li menm ki ajan sifilis lan. Donk ou gen transmisyon an, donk e pa sèks, ke se anal, ke se vajinal, ke se oral. Donk se konsa ke transmisyon sifilis lan fèt. M ap tou di moun, si m manyen biwo a la a, m pa ka pran sifilis. Chita sou chèz lan, p ap ba w sifilis. Chita tou nan yon twalèt tou, p ap bay moun sifilis. M konnen trè souvan nan le folklore, moun konn ap pale de bagay sa yo, men se nan rapò vrèman vre seksyèl ke yon moun kapab atrape maladi sa a ki trè koni, ke se Ayiti, ke se Ayiti, ke se nan peyi pa bò isit. Donk, n ap di ke sifilis lan, donk li karakterize pa 3 etap. Sa rele the three stages, oubyen sa rele etap 1 an, sa rele kòmsi enfeksyon primè lan ke yon moun genyen. Donk, an jeneral, apre yon kontak non pwoteje, kote ke ou kontrakte sifilis lan, l ap pran, Patrick, li ka pran anviwon yon semèn, jiska menm 1 mwa, pou moun nan wè sa rele yon chank ki parèt. Chank lan se sa rele yon ilsè ke moun nan ap wè ki leve. Si se gason, ou kapab plis wè l fasilman. Ou kapab wè l sou sa rele tèt peni an, sa yo rele glans lan. Ou kapab wè l tou sou chaf lan, peni an, ou kapab wè l la tou. E ka fi an li menm, ou kapab wè l nan ògàn jenito ekstèn yo, sou vulve lan. Ou kapab wè l tou nan yon egzamen ke w ap fè anndan vajen an. Donk se yon ilsè ke w wè. Donk ilsè sa li pa douloure. Donk li clean, ou wè se yon sòt de ti, li tou won, ou wè li, donk li rete la. Donk se premye siy ke w genyen vrèman vre, donk sa rele sifilis primè lan, primary syphilis. Donk Kounye a la, ou kapab trete sifilis lan, lè ou fè tès pou li, lè w wè li, yon moun wè li, donk yon doktè a wè li. Donk, li pa two konplike pou fè tretman an. Donk, w ap fè tès dabò, e tès ke yo fè pou sifilis, ou gen sa rele yon tès ki rele RPR, donk, yo fè li, donk, yon tès sangen ke l ye. Yo toujou fè yon lòt tès avèk li ke yo rele FTA, ABS. Donk, m pa tèlman bezwen rete nan non sa yo. Donk, nou gen yon tès ke nou fè pou nou konfime dyagnostik lan. Donk, kounye a, lòske nou konfime dyagnostik lan, tretman an plito fasil. Se yon enjeksyon ke yo ba yon moun, yon enjeksyon de medikaman ke nou konnen ki rele penisilin nan. Se sa ke nou bay moun pou trete sifilis primè lan. Yon sèl enjeksyon, ou pran sa rele penisilin, benzatin penisilin nan, epi ou anfòm. Donk, kounye a, si w pa trete enfeksyon primè sa a, donk ou gen dwa wè nan 30 jou jiska 90 jou kounye a, ou pral pase nan sa rele sifilis segondè. Donk, maladi a kounye a la, l ap avanse. Donk, sifilis segondè lan, li karakterize li menm pa yon seri de eripsyon kitane, sa rele yon rach ke w kapab genyen, ou kapab genyen l nan plan men ou, ou kapab genyen l tou nan lestomak ou, ou kapab genyen l nan bra ou, ou gen lafyèv tou, ou gen sa rele tou glann nan bò kwis ou ki gen dwa rete gonfle, bò kou ou tou ki gen dwa rete gonfle, tèt fè mal, tout sa se karakteristik yon moun ki gen sa rele sifilis segondè. Ankò yon fwa, se lè w gen enfeksyon primè lan, ou pa trete l kounye an, e kèlke semèn aprè, 4 semèn jiska 3 mwa, ou pral devlope sifilis segondè lan. Li trè malen. Se sa k fè lè yon moun w al kay doktè, w al kay yon dèmatològ oubyen nenpòt ki medsen, trè souvan lòske nou wè bagay sou po moun, doktè a toujou fè yon tès sifilis paske sifilis lan gen dwa maske nenpòt, kòmsi ke dèyè nenpòt ki lezyon ke yon moun ou gen sou po w. Donk nou tcheke sa pou nou asire nou ke se pa sifilis. Ankò yon fwa, si nou fè tès lan, nou wè se sifilis ke l ye, tretman an pa konplike, Patrick. Donk, se yon enjeksyon ke nou ba w, yon enjeksyon penisilin nan, menm tretman ke nou te fè pou sifilis primè lan, se li menm ke y ap fè pou sifilis segondè lan. Men kounye an la, ann di ke yon moun ou pa trete ni primè lan, ni segondè lan, ou gen 2 bagay ki ka rive. Ou ka gen sa rele yon fòm latant de sifilis lan. Sa ke yo rele latent. Kote ke, pa egzanp la, donk, yon sifilis ki la lontan, li gen plis ke 1 an, men tou, li vrèman vre, li kouche, l ap dòmi. Donk, se sa k konn rive trè souvan, nou wè ke lòske n al fè egzamen imigrasyon, nou wè sa anpil, sitou kounye an nou gen mouvman k ap fèt nan kominote an, ke se nan Biden, ke se nan TPS. Donk, nou wè sa trè souvan, paske nou menm tou nou fè egzamen imigrasyon nan INB. Donk, moun yo vini, epi nou fè tès lan, e nou wè tès lan gen dwa on ti jan pozitif. Donk, gen de bagay, se oubyen moun nan gen yon enfeksyon kounye an la ki egi, men gen moun tou ki gen sa rele late latent. Se yon enfeksyon ke li te gen lontan, ke li pa t janm trete. Donk, imigrasyon mande fò moun sa a fè tretman enfeksyon sa a ki dòman, enfeksyon sa a k ap dòmi an, fòk nou trete l. Rezon ki fè ke fòk nou trete li, si dans le futur moun sa a li vin afebli, ou di mwens dèfwa w pa menm konprann poukisa, li gen dwa rete kounye an, li vin reyaktive, l al ba moun nan on sifilis tèsyè. Bagay la vin pi serye kounye an. Donk se sa ki fè ke yo mande ke pou trete fòm de sifilis sa. Li menm, tretman an li pli lon, se chak semèn pou pran yon piki pandan 3 semèn. Donk ou gen 3 piki pou pran. Kounye an, lè w gen sifilis sa k ap dòmi an, moun nan pa gen ankenn sentom, moun nan santi li byen, men lè l parèt kounye an, yo wè ke l gen fòm de sifilis k ap dòmi sa. Donk li pran 3 enjeksyon yo, epi kounye an la, li trete fòm sa a de sifilis la. Lòt bagay ankò ki ka rive tou, lè yon moun ou gen sifilis segondè lan, li pa fasil, men ou kapab al devlope sa rele yon sifilis tèsyè, twazyèm etap lan. Li gen dwa dèzane, 3 zan, jiska 5 an apre ke w te gen sifilis segondè lan, kounye a ou gen sifilis tèsyè lan. La a, kounye a la a, Patrick, bagay yo serye. Sa a se yon sifilis ki pral atake ògàn entèn. L atake kè. L atake valv nan kè yo, l atake sistèm nève, ke se sistèm nève periferik oubyen sistèm nève santral la. Gen moun ki konn gen sa rele yon sòt de menenjit avèk, kòmsi kounye a avèk sifilis la. Donk moun sa yo gen dwa rete, yo devlope tou de pwoblèm okilè, yo pa gen pwoblèm pou yo wè nan zye yo, pwoblèm nan zòrèy tou, yo pa ka tande byen. Donk maladi an vin pi serye kounye a. Ou kapab wè, pa egzanp, la, moun ki devlope enfeksyon nan likid serebwospinal la avèk sifilis lan, moun nan konfi, moun nan kòm pòtre yon moun yon ti jan tèt li pa byen, vrèman. Donk, sa a se yon bagay ki pi serye lòske moun nan devlope sifilis tèsyè lan, ki se plizyè ane apre ke moun sa a te kontrakte maladi an, men malerezman, li pa t fè tretman an. M pa ka di ke li rive souvan, men sepandan, li rive. Donk, se sa k fè ke li trè, trè enpòtan pou moun ou trete sifilis lan, lòske li primè, lòske li segondè, pou pa al tonbe kounye an nan sa rele twazyèm etap sifilis lan, sifilis tèsyè lan, ki li menm ki pi serye, ki gen dwa li menm li tiye w. Donk sa trè, trè, trè enpòtan. Donk, nan listwa de la medsin, nou konnen ke yo te fè yon move eksperyans avèk moun nwa isi, Alabama, donk, Alabama, vwala, Tuskegee, lòske yo te kite moun yo devlope sifilis tèsyè lan, yo pa t trete yo. Donk sa se yon sòt de ta ke l ye, se yon wont, kote ke yo wè moun yo, se moun nwa ke yo te ye, yo wè ke yo te gen sifilis, yo pa t trete yo. E se orijin sa fè ke anpil moun nwa toujou rezistan pou pran vaksen? Se sa, yo vin gen yon sòt de mank de konfyans tou nan medsin isit. Yo vin gen yon mank de konfyans nan vaksen, yo vin mefyan anpil. Yo kite moun yo vrèman, Patrick, al devlope yon enfeksyon ki te prèske enkirab, moun yo mouri nan yon tablo ki te vrèman sevè. Sa vrèman, o pwen de vi etik medikal, donk se youn nan bagay ke yo toujou anseye n kòm doktè, se yon wont ke l te ye pou la medsin. Doktè Bourgeau, èske sifilis kapab geri a 100 pousan? Absoliman. Donk sa a se bòn nouvèl la. Donk ou pran piki an, ou gen sifilis primè lan, ou gen chant lan, ou pran piki an, ou pa gen pwoblèm. Menm jan tou, ou gen sifilis segondè lan, pa gen pwoblèm. Sa ki pli difisil pou trete an, se sifilis tèsyè lan. Malgre sa l trete, men li pli difisil li menm, paske kounye a la, ou gen ògàn entèn, ankò yon fwa, ki enplike. Donk, lè w pran, pa egzanp, kòmsi ke lè moun nan gen menenjit lan, donk la, kounye a, l oblije entène lopital pou l ap pran penisilin pa vwa entravenez. Donk, sa a li menm, li vin pli konplike pou fè tretman sa a. Men sifilis primè, sifilis segondè, e menm sifilis k ap dòmi an, sa yo rele latent lan, m kapab di bòn nouvèl, yon moun ou pa bezwen pè, piki an ka yon ti jan boule, men w ap gen gerizon konplèt. Sepandan, menm lòske kounye a ou gon gerizon, kounye a ou tiye mikwòb lan, tès yo ap toujou rete pozitif. Donk sa a se yon bagay ke nou wè tou, donk kòmsi lòske n ap wè malad, ke se pou imigrasyon oubyen malad ki vin kote nou, donk li ta bon ke lè yon moun ou fè tretman pou sifilis, fò w toujou kenbe prèv tretman sa a. Lòske w al wè yon medsen kounye a, yo fè tès, sitou pou moun pou imigrasyon, lè yo fè tès lan, tès lan parèt pozitif, fò w di doktè a kòmsi ou vin a papye an, menm jan w gen papye vaksinasyon pou di men mwen te trete. Paske doktè a ap wè tès lan pozitif, l ap mande w pou w retrete ankò. L ap panse ke se sa yo rele sifilis k ap dòmi an, tandike se yon sifilis ki te deja trete, men se tras lan ke l wè, li jis wè vrèman vre kòmsi ke se antikò yo ke li wè vrèman vre, men li p ap konnen vrèman, pa gen jan ke l ap kapab konnen èske w te trete si w pa vini avèk prèv tretman nou. Donk, pou moun ke se Ayiti ke w te fè tretman an, yo trete anpil sifilis Ayiti, doktè yo konn kòman pou yo trete li, donk, e ke ou menm tou ou te isit ou, ou te fè tretman an lontan, donk, li toujou bon pou kenbe prèv tretman an pou kapab montre vrèman vre ke m te trete deja dans le passé. Donk, ça ne veut pas dire ke ou pa ka re-enfekte. Ou ka re-enfekte, Patrick. Sa se yon lòt bagay ke l ye. Men sepandan, n ap pale de yon moun ki te genyen l deja, ki trete, donk lè w al fè tès lan, donk antikò yo ap toujou parèt pozitif, donk kounye an pou vin avèk prèv pou montre ke w te trete deja, donk doktè ap jis mete kòm mansyon ke se yon moun ki trete deja, donk kòmsi kounye an la, li p ap retrete w ankò. Se sa. Pou nou fini, doktè Alan Brézou, kòman o nivo de ANB, nou ankouraje moun yo, non sèlman pou yo rekonèt lè yo gen sifilis, epi tou ki konsèy nou ba yo? Bon, konsèy ke nou ba moun toujou, donk, pou nenpòt maladi seksyèlman transmisib, ke se HIV, sifilis, gonore, klamidia, donk nou toujou mande moun yo fè atansyon anpil. Donk se, premyèman, se limite. patnè ke w genyen, donk, e kounye a la, donk, sèvi avèk pwoteksyon, sèvi avèk kondòm. Donk, kondòm kounye a, ou kapab jwenn li tout kote, ou pa oblije achte l. Ou al nan depatman de la sante, Patrick, jan ke w konnen, y ap bay moun kondòm. Yo voye kondòm tou nan klinik, kou klinik pa nou an, donk pou n distribiye. Donk, e m te trè kontan tou, m t al ka kwafè mwen, epi m te wè ke kwafè a tou, li menm, li gen, li resevwa on stock de kondòm ke y ap fè kado, y ap bay, se sa ke Leta mande yo, pou lè moun mande yo, si moun gen bezwen, pou bay moun kondòm. Donk sa a se trè trè enpòtan, se limite nonb de patnè ke w genyen, epi tou sèvi avèk kondòm. Donk se sa ki pou pèmèt nou vrèman vre pa kontrakte maladi sa yo. Nan ANB, nou ranfòse mesaj sa a depi moun vin kote nou. Lòt bagay ke nou fè tou, nou fè depistaj tou. Lè w vin nan ANB, premye fwa ke w vini, n ap fè tout tès sa yo pou ou, tès HIV, tès pou sifilis, n ap tcheke pou tès pou maladi gonore, klamidia, tout maladi sa nou tcheke yo, nou fè sa rele counseling avèk moun yo. Epi kounye an la, donk de tanzawot nou kapab repete yo, depandan de ki risk ke malad lan vrèman vre poze. Donk nou kapab repete yo ou pa. Men nou pase mesaj lan, donk se yon bagay ke nou fè de fason trè aktiv nan ANB. E ankò yon fwa, nou gen kondòm pou moun ki vle, nou pase kondòm yo. Donk avèk plezi nou vrèman vre asiste moun sa yo pou yo pa pran maladi sa yo. Pou nou fini, doktè Brézeau, rasyo a, èske l plis frekan kay gason ou kay fi, èske li pataje? Bon, e bon, m byen kontan ke w poze kesyon sa a. Donk, se yon bèl kesyon. Nou wè plis sifilis ka gason, nou pa konn tèlman poukisa. Èske se mank de depistaj ki pa fèt ka fi? Li gen dwa trè posib. Donk, nou toujou mande yon moun, lòske w gen sifilis, fò patnè ou al fè, al tcheke tou. Donk, sa trè trè enpòtan. Donk, yon fi genyen li, fò gason ke w kouche avèk yo a, fòk y al tcheke. Menm jan tou, si yon gason genyen l, fò fi an al tcheke. Akoz de chant lan ki pli vizib sou peni gason, ou kapab wè li, fi an li menm, li kapab pli diskrè, li kapab pa wè l, e li pa fè mal. Donk, gason an li menm, li wè li, li yon ti jan panike, l al kay doktè. Donk, gen plis dyagnostik ki fèt kay gason, men pa gen ankenn rezon pou n ta panse ke yon sèks oubyen yon lòt kapab pran sifilis mwens. Men nou jis reyalize, lè w gade chif yo, nou plis wè l vrèman kay youn plis ke lòt. M gen enpresyon se paske kòmsi ke se jis paske gason an wè l pli fasil, gason an wè l sou pijon li, epi kounye a l kouri al kay doktè. Donk se sa k fè ke petèt ou kapab wè chif yo un petit peu plus élevé kay gason. Sot pale sante, nou te gen yon meni ki trè varye aswè a, sou lòt edisyon de Alen TV an 2 a. N ap kase randevou la semèn pwochèn. Bonswa.